Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Kas retounen nan kay la avèk yon diferan videyo pou nou. Avan menm ke mwen antre nan videyo a, timoun, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, pwofite fè sa kounya, paske chanèl sa a se kounya li pral gen bagay. So, kisa videyo jodi a ye, timoun? Jan ke nou wè m nan, se benyen ke m sot benyen. M pa menm pase anyen nan vizaj mwen, nothing. Epi m di banm kouri fè ti intro a paske se lè k ap mache sou mwen. Videyo a se kisa? M pral fè rankont avèk youn nan pi gwo YouTuber sou YouTube la. So, guess what? M ap kite nou devine, men m p ap di kiyès. Se lè nou wè videyo a n ap wè ki moun. So, li gen pou l vini la, m pral prepare bagay pou li. Rete swiv ansanm avèk mwen. M panse ke lè m ap prepare bagay yo, m ka montre nou tou. So, si m pa gentan fè sa tou, so n a eskize mwen. N a wè talè. Bye! 1 hour later. So, ya, timoun, jan ke m di nou an, moun nan sot rele m, li di m ke li deyò a. M pral montre nou. Èske nou prè pou nou wè moun sa? So, nou ka wè m avèk yon diferan rad. Se paske mwen te nan kwizin nan talè a, so m oblije chanje. Ya, èske nou prè? Si nou prè, fè m wè nou. Men moun nan, timoun. Ok, so, men moun nan, nou tou lè de, men moun nan, men moun nan. So, ok. Hey guys. Gade, l ap fè videyo, m ap fè videyo. Yeah. So, sa se te sipriz m te gen pou nou an. So, timoun, rete branche, talè m ap rive sou nou, ok? So, m pral akeyi youn nan pi gwo YouTuber ke m te di ke m ap rankontre jodi a. So, m kwè nou wè li, rete branche, n ap re ankò talè. Baww! Timoun, so sa se manje ke mwen te prepare ki se pou princess la. Ou konnen depi yon princess ap vin lakay ou, gon jan pou resevwa l. So, li kontan. So, nou pral manje ansanm avèk mwen, timoun. So, ya timoun. Voilà la princesse. Oh my God. Le roulay la. Non, m pa princess pou moman sa, non, paske aktyèlman la bouch mwen tèlman ap boule m, but li ok. Mwen renmen ti foto sa. Oh yeah, pou Thanksgiving te fè l, wi. Li bèl, jan w ri ladan nan. Bon timoun li ye. Wi. Timoun se frè, pa vre? Yes. Joseph. Bon bagay. E Joseph ou ye, right? Joseph tout bon, yeah. Joseph pou Joseph, wi, mari m tou, wi. Bon, fè ti pitit lan bèl, non? Ou pa siyen Joseph, sa twò lèd. E vre? M di sa fè l bèl paske l Joseph. Mwen menm m pa bèl paske m pa siyen Joseph? Non cheri, pa koz a tou pa menm bèl. You try me. Yeah, timoun. Jan nou ka wè la, n ap byen enjoy ti seafood lan. Se sa la madanm nan te anvi manje. Pou la premyè fwa, pou la premyè fwa m manje l, paske m te konn wè Cass ap fè, ap manje bagay sa plis plizyè moun toujou. Bagay sa tèlman bèl, men m santi m ap mouri la paske l vrèman pike, but li, ok. Li pa menm pike non, pa okipe l. Ok, Cass, abitye se mwen menm paske sa dou m abitye. Men manje an dou timoun, li dou. Manje a dou timoun, kounya la nou pral abitye avè l paske se dou m ap di tou, paske m pa konn gou a. Ok, gad mwen ap oblije sal wi paske M te di sa. Oh Lord. Bon, sa m pa ka konprann nan se ke se yon pakèt zo, se fouye pou w ap fouye pou jwenn yon ti vyann anndan l. Anndan an, nan an, pou fouye pou jwenn ti vyann yo. Epi l pa janm p ap manje bagay sa yo. M renmen l. Oh. Tankou ti sa yo, wè jan yo ye, yo gou. Yo dou. Ou ap chaje m kounya? Ok. Bezwen fè m di dou, sa avè m abitye kounya m wè y ap ri mwen. Paske nan zòn m fèt nan, anpil moun pale konsa. Oh yeah? Premye fwa m tande w di dou, m di èske se konnen m pa konnen si se dou l di. Epi aprè m ap swiv m wè chak Yeah, e konsa nou ye, paske tankou lè m rive nan Ench, ou konnen e pa la m fèt. Moun Ench, w ap wè Reina, li yon ti jan gen ti aksan tankou nò tou, m pa konn si w konn swiv sa. Men tankou mwen menm, pa m nan pi fò. Yeah, paske epi ou ka swiv tou ye. Kounya, lòt jou, wi, m te sonje te gen moun ki t ap griyen dan sou mwen paske m di avèy. Pa k avèy la? Avèk li. So lè m ap pale m pa janm di avèk li. Se kounye a m ap, tankou pa egzanp, m wè li just too much, twòp bagay. M just di avè l. That's it. M konn tande moun di avè wi, yeah. Moun Okap prèske pale konsa tou. Paske kote m fèt nan Ekrezanò. Mezanmi, m tankou yon moun andeyò. Sa menm ye. Ou sanble yon moun andeyò. Pou jan w ap fè m manje bagay sa yo la. E konsa pou manje? Mwen pa pi. Shrimp nan vrèman bon. Li pike? M renmen shrimp nan. Men sa m poko janm ka konprann nan. M poko konprann kote misye kanpe la menm. Kenbe l konsa. Mòde l nan de kan sa yo. Sa pou m mòde li. Epi kounye a fè kòmsi yon bagay w ap dekale. Fè konsa. Li pa konn manje seafood timoun, so m ap montre l kòman pou l manje krab la. God. Wè. Ah, li pike. Wi, piman anndan. Ou fè manman ap ri wi. Ti pitit la gade. Li wè bèl moun. Li wè bèl moun menm jan a manman l. Ou pa di koz manman l pa bèl. But ou bèl tifi. Men sa m pa konprann, ou parèt pi gwo nan kamera. Just like me. M t ap di moun yo sa sou chanèl mwen an lòt jou. Pafwa si ou gade yon moun. Jan w parèt nan kamera, an reyalite se pa konsa w ye vrèman. Yeah, lè pa egzanp ou gade yon moun ki yon jan parèt chèch sou YouTube, nan reyalite li pi chèch. E YouTube lan fè l yon jan pran gwosè. Paske yo gade, kamera, m di YouTube la, kamera a, paske tankou, m konnen m yon ti jan gen pwa, se vre. Paske m peze 200 jan m la. Mwen menm tou, m te peze 240. Really? M peze 203. Pandan m ap fè, m al nan gym nan la, m desann a 210. And then kòm gen bagay m ap bwè, tankou lòt bagay m ap fè, epi m kòmanse ap desann. Tankou wè lè pa egzanp ou nan videyo, tankou wè kamera fè w parèt like so big. Epi, kòmsi jan w wè m nan vre, e pa konsa m ye nan kamera. No, ou parèt pi gwo. Ou parèt pi gwo nan YouTube. Just like me. Gen de pafwa m di Jezi ou kwè se mwen. Se menm priyè a. So timoun. M espere ke nou te byen resevwa la princesse, le ou la et l'apostrophe. Sou chanèl lan. E n ap kontan tou. So, m panse ke m ap mete yon fen kounya. M espere ke nou enjoy ti videyo a. Nou like, nou pataje, nou kite yon kòmantè pou n di m sa nou panse de princess mwen an. My princess! Peace. M konnen nou renmen kasi but fòm di nou sa kasi lougawou. Adje bondye! Nia paske m ap manje yon piman nan bagay lan tèlman rèd. Ou menm ki sou chanèl mwen tou ki poko konnen ki moun ki princess Celine nan hey gen bagay kay ti fi sa nou mèt ale nap jwenn bagay. Ale sou youtube la tape princess Liline. E ou menm kap gade videyo sa tou paske gen anpil moun ki konn gade videyo moun epi yo pa abòne. Moun kap gade videyo an abòne ansanm avèk Cass and Cass paske son moun m rankontre nan reyalite epi fòm fè sa sou youtube la li vrèman ok li vrèman nice el timid anpil tou though but li lougawou. Li fun anpil epi ale sou chanèl mwen an wap wè gen pi bèl videyo kap vin toujou gen anpil bagay li pa vle montre nou epi bal chalè bal chalè poul montre nou kòmante anba videyo a pataje ide ansanm avèl videyo nou bezwen wè. Mande li lap fèl pou nou. Kite nan kòmantè lan epi map fèl pou nou. Yeah. M pa vle krab ankò. M mèt manje krab ou an pou kont ou. Thank you so much pou manje an. You're welcome. So you like it? Yes, I like it, but li pike. M renmen. The piment is too hot? Yeah, the piment is too hot. Jesus. Yeah, I like it, but sa ki vin gen li just too, kòman yo di, too pike. Yeah. Too spicy. I mean, kòmsi kounye a w ap montre m pale anglè. Ok, li just, mayi an vrèman bon. M renmen mayi anpil, m renmen potato, but m pa renmen krab lan. Krab lan just gen yon ti vyann, m renmen shrimp lan. Paske krab lan gen yon ti vyann anndan ki dou. But lè ke ou griye l epi l piman an dou menm mon chéri, like no. Ok. So m ale timoun. Bye. Bye. N a wè ankò nan pwochen videyo.